Moun ki swe pou Bondye, se pou li Bondye ap chanje chemiz. E lè frè Sèko enspire m sijè a, e li di si nou travay pou Bondye, donk n ap gen rekonpans, pa vre frè Sèko? Ebyen, si nou swe pou Bondye, lè Bondye ap bay chemiz, l ap ba nou chemiz. Paske Bondye fidèl e li di sa nan pawòl li, donk si li pwomèt nou sa, donk se pa kounye a pou l chanje. Dieu ne change jamais. Tit mesaj la kisa l di ankò? Moun ki swe pou Bondye, se pou li Bondye ap chanje chemiz. Sè e frè byeneme, manb de la famille de Dieu, mwen santi m kontan e an depi de tout sa ke m fè nan vi m, men m ankò itil Bondye. Lapè Bondye avè w legliz. An depi de eksperyans ke m fè nan vi m, men m ankò itil Bondye. Chèche mwayen pou itil Bondye tande. Chèche mwayen pou itil Bondye paske lè chemiz ou mouye tranp pou Bondye ka baw yon lòt chemiz. Wa Nebikadnetza li fè yon stati e li plase stati a e nan pwovens de Babilòn. E wa Nebikadneza reyini tout chèf yo o nivo de Danyèl chapit 3, e mesaj la li konsène tout 30 vèsè ki genyen nan chapit 3 a. Men ou konnen, pa rapò avèk lè a, nou p ap kapab fè lèkti an pou ou, men ou ka toujou kenbe pasaj la pou pèmèt ke ou kapab nouri de mesaj la. Mwen p ap twò long e m konn kòman m pral fè sa. Wa Nebikadneza, li mete estati a e li fè apèl avèk tout chèf yo, majistra, konsil, entandan, tout gwo chèf yo, li rele yo, li di, Mwen plase estati sa a, e jodi a nou pral dedikase estati sa a. E li di ke gen anpil enstriman ki pral jwe, e apati de moman ke nou tande enstriman sa yo jwe, gita, chalumeau, tanbou, tout sòt denstriman de mizik. E otomatikman ke nou tande son sa yo, otomatikman nou tande twonpèt yo, nou tout ap pwostène e n ap adore estati sa ke wa Nebikadneza li te relve. Bondye beni w legliz. Man pas, m genlè se lakay ou m prale wi, nou poko pale non. Li mande pou ke tout chèf yo, tout otorite yo ki nan wayòm lan avèk li, e tout moun ki prezan nan dedikas stati sa a, kisa wa a mande pou yo fè? Waw legliz, ede m non. Kisa wa a mande pou yo fè? Pou yo pwostène epi pou yo adore stati sa a ke wa a li fè avèk bout fè, m pa konnen sa l fè l. Sè e frè byeneme, manm. de la famille de Dieu. Lavi konn prezante yon seri de sitiyasyon e sitiyasyon sa yo, lè w twouve w ladan yo, e se yo menm ki pral kalifye w, se yo menm ki pral di w a ou menm ankò ki pozisyon e ki relasyon w e ki desizyon ke w kapab pran pou Bondye. Legliz, Bondye beni w. M sanble, kisa m fè? Nou pa konprann sa m ap di a? Gen sitiyasyon ki genyen legliz nan lavi. E sitiyasyon sa yo, se yo menm ki konn detèmine e ki konn ede w detèmine ki pozisyon w, ki relasyon w epi ki desizyon ke w kapab pran pou Bondye. Gen yon lè, mwen t ap travay pou yon mesye ki rele Dagobert. Mwen t ap fè yon nan salamanje lakay li. Epi m fè yon bagay tou won an bwa pou l mete vè chanpay. Sa vle di w ap antre vè chanpay yo nan koup la. W ap antre yo ladan l, epi m mete limyè ladan l. Li fèt tankou vantilatè sa yo, men li menm li pa vire. M kouwone l avèk limyè epi ou kapab rantre vè chanpay yo. Epi pandan m ap travay konsa, epi Dagobert se yon moun ki t ap viv Etazini, epi li gen yon lòt patnè k ap travay lòt bò a ki te vin fè yon travay pou Dagobert. Epi, ou konnen lè moun gen anpil lajan, anpil ladan yo, se pa tout moun non, gen moun depi l gen anpil lajan, li toujou pa pran koze Bondye oserye. E pa tout moun non m di sa. M di gen anpil moun, depi l gen anpil lajan, li pa pran koze Bondye oserye. Men se pa tout moun. Lapè Bondye avè w legliz. Epi, Dagobert menm m pa konn si se yon tès ke l t ap pase nou. Epi l di, Men nou de a la, kiyès ki moun legliz? Kiyès ki konn al legliz la? Men li di l nan yon ton, se kòmsi legliz pa yon bon bagay, epoutan se yon tès Dagobert ap pase. Epi, lòt nèg la, li konn fè ti al legliz li wi, men l panse patwon an p ap an favè moun ki pral legliz. Piske l bezwen pran pozisyon bò kot patwon an, li di, mwen menm, a, lè m te timoun, men kounye a m pa gen tan pou m pèdi. Dagobert di, kisa legliz la ou pa gen tan pou pèdi a? Men avan Dagobert di sa, Dagobert te di tou, e ou menm, Tasi, ou pa al legliz? M di, se fini m ap fini la. Si gon minit ki rete ankò la, m ap kite travay wa, m gen repetisyon pou m ale wi. Ti travay la, epi devan Dagobert, Bondye gentan pran kou. Lapè Bondye avè w legliz. Gen anpil jèn fi, gen anpil jèn gason tou ki konn dan dè sitiyasyon nan lavi, akoz yon travay, akoz yon lavi miyò, yo oblije nye ke yo se sèvant de Dye, yo oblije nye ke yo se sèvitè de Dye. Oh! Men m ap ba w yon konsèy ak tout kè m, e m santi konsèy la li bon, m ap ba ou l. Kèlkeswa travay, kèlkeswa kòb yo t ap peye w nan travay la, men depi kondisyon travay la li ale alankont de sèvi Bondye w la, vire do kite travay la sou kont mwen. E si w vin pi mal, ou mèt fè arete m. Ou mèt vire di m kite l. M kite travay la e nan minit menm ke w kite travay la pou Bondye, gen travay ankò pou Bondye, paske Bondye fidèl. Men pwoblèm ke nou genyen, nou pa kwè dans la fidélité de Dieu. Pafwa konn gen yon distans ant premye travay la e dezyèm travay la. Se distans sa a ke nou pè. E m ap di nou, tit mesaj la ki di, Lè nou swe, moun ki swe pou Bondye, se pou li Bondye ap chanje chemiz. Frè Monès, moun ki swe pou Bondye, se pou li Bondye ap chanje chemiz. Depi reyèlman ou kite travay la paske w pa dakò souye kò w, paske w di kò w se le temple du Saint-Esprit, mwen pap dakò pou m souye l avèk yon patwon pou travay, ou gen travay nan men Bondye. Ni pou fi, ni pou gason. Gen travay, kondisyon ke l met devan w nan, li te mèt tou di w ale al retire non w nan rejis legliz la. Paske li gen yon plan menm pou l fè w chite san ke w pa rann ou kont ou chite, paske gon fason ke w ap mache legliz la, ou chite deja. Se travay la, patwon an konnen byen ke se li k ap fè w chite. Lèl bon lèl konn orèw menm wap wè li fè tout jounen an l pa la se nan moman ou pral ale ou konnen w gen repetisyon an se nan moman sa l baw yon adisyonèl li diw yon lòt bagay men Bondye fidèl ou mèt swe pou Bondye lap chanje chemiz pou ou. Gen sa moun fè pou l jwenn travay. Gen sa moun fè pou l jwenn posibilite. Gen moun ki trennen atè tankou koulèv. Mwen, si yon lè yo ban m preche, mwen m ap preche wi. Si yon lè yo ban m preche, m ap preche. Gen yon demwazèl. Ki se enfimyè. E lè m ap rakonte etidyan nan inivèsite yo sa, dlo konn ap koule nan zye m. Sa tris. E menm ke se ta dènye bagay mwen di, m ap di l. E m konnen legliz lan ap ban m yon ti tan ankò. Pa vre legliz? Sè a. Se pa, m pa di sè, dam lan. Li fin etidye syans enfimyè. Epi ou konnen Ayiti kòman bagay yo ye, li pa ko jwenn travay. 1 an, 2 zan, 3 zan li poko jwenn travay. Epi li gen yon zanmi l ki di l ke li gen yon lòt zanmi l ki medsen, men ki okipe yon plas nan administrasyon yon gran lopital, l ap pale avèk zanmi an pou l wè kisa l ka fè pou li. Epi demwazèl la diplome, tout afè l regle, epi l prepare yon dosye pou li. Dosye demwazèl la nòmal, li ale nan egzamen leta, li reyisi, nòmal. Epi doktè a pran dosye a nan men l e pou l fè swivi pou li. Lè l ap fè swivi, yon lè li rele demwazèl la pou l ale jwenn li nan biwo l anndan lopital la nan administrasyon. Epi lè demwazèl la rive, epi doktè a wè se yon bèl demwazèl, tèt chaje, bèl, bèl, bèl bagay. Epi nan menm moman, doktè a pa menm pale l de afè dosye menm ditou, se gade l ap gade, li di a, ou travay deja, jis al prepare w, ou konprann, pou vin travay. Ou pap gen pwoblèm, depi w vle travay, ou pap gen pwoblèm pou travay. Èske nou konprann langaj la? Moun nan ba w CV, ou di l depi l vle travay. vle travay, ou ka, bon, ou ka menm kòmanse lendi si Dye ve. Depi ou vle travay. Men, ou konnen jèn fi a tèlman, e li fèk marye, li gen apèn 1 an ou 2 zan, 1 an konsa depi l marye. Kòmsi depi l marye, ou konnen, lè moun ap travay li pi bon, gen ekilib nan. Epi, li tèlman anvi travay la, li pa pran sans kòmsi kominikasyon ki genyen nan stil de langaj misye, lè nèg la di si w vle travay menm ou ka kòmanse lendi, sa depan de ou. Men si m bay CV se paske m te vle travay. Men anvi travay la pèmèt ke demwazèl la pa rann kont si gen yon langaj kòde anndan langaj doktè a. Epi, li vin travay nan lè l te di. Epi, nan tout dosye yo genyen nimewo telefòn. Pandan demwazèl la rete konsa epi telefòn li sone, epi se doktè a ki rele l. Epi li di, oh, kòmsi li tèlman kontan ke chèf travay, mezanmi woo! Lapè Bondye avè w legliz. Kòmsi ou konn fi toujou kòmsi met aksan sou travay li. Oh eskize wi cheri se chèf travay la k rele m kòmsi se bòs la k rele m. M konn se Bondye ki bòs sè mwen. Epi doktè a di kote w ye la? M bezwen w wi. Men l poko konprann toujou non. M bezwen w. Li di, o wi, e sa k pase? Li di, m bezwen w vin kote m bagay sa yo, bagay sa yo. Èske se langaj yon pwofesyonèl? M bezwen w, bagay sa yo, bagay sa yo. Epi lè l di l ap tann li tèl kote, epi doktè a pa an teni bagay travay non, se ti rad bagay li sou li, li di monte. Epi lè demwazèl la monte, epi li vin prezante. Kòmsi li vin ouvètman, paske se pa nan biwo, kòmsi nan jipèt li vini, epi li kòmanse di demwazèl la klè tout bagay. Epi demwazèl la menm tèlman santi si l di non, li deja pèdi travay ke tout fanmi an gentan konnen l al travay. Mezanmi woo! Ou konnen, tout fanmi an, depi w pap travay, kòmsi tout paran yo konnen w pap travay, sa k te lòt bò, m poko jwenn anyen, y ap plenyen pou ou. Men lè w jwenn yon ti travay, donk telefòn, mesaj gentan di, a, matant, m jwenn yon ti degaje wi, m gon zanmi m la k fè yon bagay pou mwen, tout moun gentan konnen. Jèn fi an di, mesye, se pou m rele moun sa yo pou m di kòmsi yè m al travay epi pou m gentan pa nan travay. Li rezinye l. Malgre l se pa volonte l, li rezinye l. Epi li ofri kò l. Li ofri kò l. Li di, a, ebyen pa gen pwoblèm. Nan li menm, li konnen bon, se sa l te bezwen. Moun yo gon mòd, yo di, bon, m ap priye, epi m ap mande Bondye padon. Epi, sa pase, l al travay. Men, li gon yon jan nan travay la, depi doktè a sispèk ke l sèl, kòmsi li gon kole sou li, kòmsi yon bagay jènjan k ap regle, tankou m ta di w li pa gen pyès respè ditou, fè ti manyen l, ba l ti tap. Demwazèl la santi li p ap viv, paske menm ke se pa yon moun legliz k ap chante, men se pa tout moun ki renmen fè jan de bagay sa yo. Se pa paske l pa legliz, se pa tout moun non ki nan tout sa w konnen yo malpwopwete, jan w konnen, non. Demwazèl la santi l p ap viv paske l sonje ke l te di mari l wi ke l p ap twonpe l ni nan bon ni nan move jou. Epi yon lè, pandan l ap ri avèk mari l konsa, epi doktè a rele l. Bon, doktè a di, Kote w ye la? M lakay mwen. Epi l di, E cheri, m ap vini. Tanpri, e eskize wi, l ap pale a doktè a wi. E silvouplè, m ap rele w talè, m ap rele w talè paske m avèk mari m la m okipe. Doktè a di, Ki bagay w ap vin di m la? M rele w, bagay w ap vin di m ou avèk mari w. Lè jèn fi a santi konsyans li pa pèmèt li pou l ap viv jan de vi sa, Epi l rele mari l, pandan mari l nan yon moman, epi l di, cheri, m bezwen w pou m di w yon bagay. Dlo pa ka sòti nan zye l. E li di, sa m pral di w la, sa ka rive se dènyè fwa w tande vwa m. Sa ka separe nou, men m ap separe avèk asirans ke m p ap kache w laverite. Epi l esplike mari a, men nan ki sikonstans ke l twonpe l, men pouki l te pran l. Menm ke sa l di a, li twò piti pou l efase gwosè bagay li fè a, men omwen li retire pwa a sou konsyans li, li devwale l. Epi, jèn fi a gentan fè plan pou l kite kay la paske l konnen sa l pral tande nan bouch mari a se bagay pou l pa ta janm tande, li gentan fè plan pou l ale. Epoutan, se diferan. Se diferan lè mari a fin tande deklarasyon an, bon se li k ap konsole madanm li. Li ta dwe debò la ap tire pye kraze televizyon, se li k ap konsole madanm li, li di cheri vini, mwen gen kontwòl bagay la. Li pran yon polisye avèk li, epi li mete rad sou li, l ale lopital la. Lè l rive, l mande pou doktè entèl, li pa al nan kraze brize non. Li rele doktè a, li esplike l, li di l entèl, ou fè tèl bagay, ou fè tèl bagay, entèl se madanm mwen. Li di men kilè m marye avèk li, li montre l bag, li montre l tout bagay. Li di ou pa bezwen pè, m p ap fè w anyen. Doktè a te pale, paske l wè zam, li wè tout bagay, li konnen li p ap soti vivan nan kout kat sa. Epi misye di, m p ap fè w anyen. Men m di yon sèl bagay, se dènyè fwa ke sa repete. E jèn fi a ap rete travay, e paske si li pa t gen kalifikasyon, m te kapab di se paske l pa kalifye ki fè sa rive. Men li gen kalifikasyon e m pa vle sa repete ankò. Nou konn ki manifestasyon ki pral fèt? Tou de moun yo, yo vin, apre yon ti tan, yo vin revoke administratè a, doktè ki nan administrasyon, e demwazèl la, apre yon tan, li vin ap travay nan biwo administrasyon. E pi gwo viktwa ke Bondye li menm li genyen ladan l, se ke demwazèl sa a kounyè a, li se yon sèvant, jan w wè m ap fè mikwo nan men m lan, mikwo nan men l tou l ap bay Bondye glwa. Konbyen jèn fi k ap gade m la a ki nan sitiyasyon ki sanble ak sitiyasyon m ap pale a la? Menm ke se pa enfimyè w ap mande travay, men gen sitiyasyon ou aksepte nan lavi, se paske ou nan yon sitiyasyon difisil, ou panse ke sitiyasyon sa w ap fè ak kò w yo, sa ou ofri bay yo, se yo ki kapab ba w soulajman ke w bezwen an, ou twonpe. Paske soulajman pou soulajman, se nan Bondye ki gen soulajman. M ap mande chak jèn fi ki te pran yon move direksyon avèk lavi l, paske direksyon l te pran an, se direksyon sa k ede kay li peye, li pa santi l ka kite l pou l al dòmi nan lari. Gen jèn fi ki genyen lòt bagay pou yo ofri l, men li oblije ofri yon lòt bagay an retou, paske l konnen si l kite avantaj sa ale, l ap nan lari nan Sendomeng. Bondye gen ponyèt, tande jèn fi. Bondye gen ponyèt. Vin swe pou Bondye, pou Bondye ka chanje chemiz pou ou. Vin swe pou Bondye. Ou pa bezwen swe avèk jèn gason, ou pa bezwen swe nan lòt bagay ki pa fè Bondye plezi. Vin swe, paske Bondye fidèl, l ap kenbe pwomès li. Jèn gason yo, tout moun, lè twonpèt la, lè twonpèt la sone, tout enstriman yo, epi tout chèf entandan, jiriskonsil, yo bese pou yo adore estati dò ke wa Nebikadneza leve a. Men gen twa jèn gason, gen twa jèn gason ki refize, yo di, jamè m p ap met ajenou devan estati sa a. Lapè Bondye avè w legliz. Twa jèn gason sa yo di, Non! Twonpèt te mèt sone, tout enstriman te mèt fin jwe, men kanta nou menm, nou p ap met ajenou devan estati. Lè chèf yo wè sa, yo wè tout moun koube pou yo adore estati a, epi twa jèn gason sa yo, Sadrak, Mechak e Abednego, yo kanpe. Epi yo di wa a, Èske pa t genyen yon dekrè ke w te siyen, ke w te di, nenpòt moun ki pa aksepte pou yo adore estati ke w elve a, w ap jete l nan founèz ardant la? Èske se pa t vre, o wa? Wa a di, Wi, se sa m te di. Li di, Ebyen, gen twa jèn sa yo, twa jèn ou bay jere pwovens Babilòn nan, men pandan enstriman yo fin jwe, twa jèn sa yo, yo pa met ajenou pou yo adore estati. Sè m, se pa tout jèn fi non, on patwon ka met men sou li pou travay. Gen jèn fi, li te mèt ap kòde, li te mèt mache avèk on sèl sapat, men li di non, epi se fini. Wa di, Mennen mesye yo tou prè m, mwen menm, wa Nebikadneza. E istwa a rakonte n ke wa Nebikadneza se te wa ki te plis pwisan dans le monde. Le plus puissant roi. Li di, mete yo la. Epi rebalanse mizik la pou m wè èske nèg yo ka dezobeyi mwen menm wa. Epi yo rebalanse l. Epi avan sa, wa di. M ap balanse mizik yo. E si nou pa aksepte pou nou adore estati a, mwen pral jete nou nan founèz ardant la. Epi, wa a oze ankò, li di, M ap wè ki Bondye ki ka delivre w anba ponyèt mwen. Nebikadneza pa konn kote l pran la. Lapè Bondye avè w legliz. Nebikadneza di, M ap wè ki Bondye ki ka vin delivre w anba ponyèt mwen. Men, Nebikadneza konn ponyèt li, li pa konn ponyèt Bondye. Wa di, mesye yo di, mesye yo reponn li, brav yo reponn li, asavwa Sadrak, Mechak e Abednego, yo di, Voici notre Dieu que nous servons avec persévérance, que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Kisa li di? Bondye m ap sèvi a, l ap vin delivre m nan founèz la, l ap delivre m nan anba men w wa. Men, gen nèg ki hadi. Lapè Bondye avè w legliz. Gen nèg ki gen karaktè. Nou bezwen legliz la, de jèn ki genyen karaktè, de jèn ke nenpòt bagay pa ka fè yo fè grimas, de jèn ki kapab pran pozisyon pou Bondye, de jèn lè l priye e gen anpil mirak ki fèt, jèn lè l ap pase pou glwa Bondye kouvri l. E nou bezwen de Sadrak, nou bezwen de Mechak, nou bezwen de Abednego, kèlkeswa fi ou gason, men nou bezwen 3 jèn ebre sa yo legliz la. De moun k ap swe pou Bondye, e an retou Bondye ap chanje chemiz pou yo. Mesye yo tèlman dwòl. Yo di, menm lòske Bondye pa t ap delivre mwa, m p ap antre, m p ap al met ajenou devan fotèy sa. Konbyen moun ki prè pou pran gwo desizyon sa yo pou Bondye? Konbyen moun ki kwè ke Bondye fidèl? An nou di ansanm, notre Dieu règne encore! Notre Dieu règne encore! Epi, lè yo balanse mizik la, reyèlman, mesye yo pa met ajenou. Wa a pase lòd pou yo al mete, al lage mesye yo nan founèz la. E li òdone pou ke yo kapab chofe founèz la nan yon dimansyon ekstrèm, pou ke depi mesye yo rive pou yo boukannen. Bon kreyòl la, se pa boukane non, boukannen. Ebyen, yo ale avèk mesye yo, e istwa rakonte n ke founèz la te tèlman chofe, menm moun ki te liye mesye yo pou jete yo nan founèz la, kisa k rive avèk yo? Si mesye yo boule, si moun ki te ale avèk mesye yo, yo boule.